Bonswa, bonswa, zanmi pa m, sa k ap fèt? Nou se Bensi, Bensi Prod. Jodi a, nou pral prezante w, nou vin prezante w yon kou wòd. Wòd, m konnen gen anpil moun ki trè, trè, trè fò ki pral wè videyo sa. Epi gen moun tou ki pa konnen anyen nan enfòmatik, ki se jodi a yo pral kòmanse dekouvri enfòmatik. Pou n kòmanse kou a, bon, n ap soti sou paj sa, n ap soti sou paj sa, nou soti sou paj sa, nou soti sou tout paj yo nèt. Nou a zewo. Sa se la ou fin ouvri laptop ou, ou fin ouvri laptop ou la. Kou nou pral fè a se Word. Gade m anba a la, anba a la w ap wè m nan kwen adwat ou, ok, w ap wè m pa bezwen prezante m, mwen se Bensi Elistin deja jan m di w. N ap chèche Word, ok. La, nou rive sou Word. Premyèman, pou n pa fè istwa yo long, n ap di w ke Word se yon aplikasyon ke w genyen sou yon laptop, li sou telefòn tou, ki pèmèt ou kapab fè de devwa ofimatik oubyen sa n ka rele de travay biwo yo, ok. Ekri yon lèt, ekri yon CV, voye yon demann, ok. Mentnan, e tout, kòm tout aplikasyon, li gen yon entèfaz. Yon entèfaz se rapò ki gen antre òdinatè ansanm avèk ou menm ki pèmèt ke ou konprann sa ki gen an. Li gen yon grafik, ok. La, nou wè, nou gen yon fichye, nou gen akèy, chak bagay sa yo, nou pral eksplike yo nan kou a. Nou pral eksplike, kou a pral gen plizyè pati ladan. Ou wè la, ou gen piblik postaj, ou gen revizyon, afich, èd. Tout bagay sa yo, nou pral eseye eksplike yo nan kou a. Ki lè ou itilize yo e ki lè pou ou pa itilize yo e kòman pou ou kapab anrejistre sa ou fin fè. Ok. Yon fwa ke ou fin ouvri Word, wè si ou senpleman ap tape la, ban m mete yon, wè, m mete, wè, ou senpleman bezwen tape. Ok, ou senpleman bezwen tape pou sa ou ekri a parèt, ok. Non m se Bensi, Bensi Elistin. Mwen menm m pa pral montre moun tape paske tape a se avèk tan ke w ap aprann li, chak jou ou leve w ap fè pratik, w ap fè pratik epi w ap aprann tape. Ok. Si yon moun pral di w gen yon fason dirèkteman pou yon moun aprann tape, m manti. Paske si m di w men fason epi gade ou te ou menm se yon goche, li p ap bon pou ou, oubyen ou manke de dwat, li p ap bon pou ou. Sa vle di chak moun au fil du temps ou vin devlope yon fason dirèkteman pou tape. Dakò. Wè la, pa egzanp, m ekri Bensi Elistin, ou wè. Premye pati nou pral aprann se polis yo. Ok, pati ki ekri polis la. Polis la siyifi tip de lèt yo. Ok, tip de lèt yo. Èske m vle yon lèt an gra? Ou wè G, kote ki make G a, yon lèt an gra. Èske, pa egzanp, si m klike sou li, w ap wè l parèt nwa. Ok, an m fè ti fè l pi gwo. Ou wè lè m klike sou A, li ogmante gwosè a. Ok. La se tout gwosè ki m ka rive jiska 72 gwosè lèt la. Dakò? Tip de lèt yo. Ok, tip de lèt yo, la m sou Calibri. Ok, Arial, Black, e m gen tout la, se tip de lèt ke m pral itilize. Men nòmalman, lè se yon lèt w ap fè oubyen yon devwa w ap prepare, li bon pou w mete l sou Arial oubyen sou Calibri, ki pèmèt moun nan li pi byen sa ke ou pral ekri l la, ok. Sou Arial oubyen sou Calibri. Se fason sa yo ki pèmèt moun nan li pi byen sa ou pral ekri l la. Mentnan sa se si m vle bay yon koulè, wè, si m vle bay fon. paj la yon koulè oubyen m vle fè ke sa m ekri a vin parèt pi, m pa vle l parèt an blan, m vle ba l yon koulè, m ekri sou, m tape sou sa. La se si m vle chanje koulè lèt la, pa egzanp, wè. Nan dezyèm A sa, ok, wè, la, wè, tout la yo, m chanje koulè lèt la. La, wè. Men nòmalman, fò w konnen ke pou fè tout sa yo, fò w seleksyone. Pou w seleksyone, ou fè klik sousteni. Se lè m di klik sousteni an, ou klike, ou klike, lè w fin klike, ou kite l, epi w pase l sou sa w vle fè a, wè. Ou pase l sou li. Ou pase l sou li, lè w fin pase l sou li, e li anrejistre. Gen lòt fason ou fè l, men kòm nou nan yon entwodiksyon pou moun ki pa konn anyen ditou, nou fè l konsa. Ok? La n ap chanje koulè. Wè, pa egzanp, m chanje koulè a an ble. Ok? La se pou polis yo. Polis la se pati kote ou bay lèt, ou bay lèt yo fòm. Ok. Ki tip ou vle, èske se majiskil, èske se miniskil, èske nan premye mo ou bezwen se majiskil oubyen èske nan premye mo ou bezwen se miniskil. Dakò. Kounye a, n a prale pou paragraf yo. Ki tip de paragraf ke ou vle? La, èske ou vle ke paragraf la, ban m pran yon tèks pou m montre w paragraf la. Ban m pran yon tèks, m te gen yon tèks la. Ok, m te gen yon tèks la. Pa egzanp, ban m pran de tèks sa. M a pral montre nou kòman kopye tou, kòman tout bagay yo, men menm si w wè n avanse rapid, n ap vini sou sa. Ok. Pou desann anba, ou peze Enter, ban m montre w yon Enter. Ou wè la? Bouton sa ou wè pa ou gade la, se li w peze nan laptop ou a pou desann anba. Ok? Ok, nou ann bay sa nou te bezwen, nou te bezwen mete sa an paragraf pou nou eksplike pati paragraf la, ok. Menm si w wè ti ba wouj sa w ap gade la ki sot monte a, se fot, si w gen fot oubyen si w gen yon bagay ki mal ekri. W ap senpleman fè klik dwat. Klik dwat se ansanm avèk indèks la, ou klike avèk indèks la epi ou chèche l. Èdswanyan, ou wè l te mal ekri, fò w mete yon tirè, li tou monte. Ok. La ankò, ou rive dirèkteman sou li, epi ou klike. Sa se pou koreksyon, paske Word vini ansanm avèk yon koreksyon ki nòmal. Dakò. Epi, nan paragraf sa yo, n ap fè menm bagay la. Nou fè klik sousteni sou tout sa n bezwen yo. Men ki fwa ou pral di n ap fè kontwòl E. Lè w fè kontwòl E, ou wè si m fè kontwòl E, ban m montre w, ban m montre kontwòl E. Wè, m kontwòl, m E. Moun ki fè yo, se sa yo fè, yo fè kontwòl E, epi tout bagay yo tou seleksyone yon fwa. Men, ann ale. Wè, m fè klik sousteni, epi m monte l kote m vle rive a. Ok. Kounye a, n ap fè tout sa yo nou te pou polis la, si n vle an gra, ok, nou klike sou G a, nou fè l an gra. Si n vle l an italik, nou klike sou I a, nou fè l an italik. Pou l gon ti jan panche. Ban m montre, ban m fè pi gwo pou nou wè diferans yo. Ok. La se pou n monte gwosè lèt la. Ok. Si nou vle pou n souliye yon lèt, nou klike sou sa, ou wè tout souliye. Mentnan, si n vle mete yon koulè anba lèt la, nou klike sou la, ou wè l gen koulè. Si n vle, nou retire l. Ok. N ap retire l, n ap mete l, anile koulè, nou mete l an blan. Ok. Ok. Si n vle chanje koulè lèt yo, nou senpleman klike sou koulè nou vle a. Nou wè la, si, ou konn sa k fè l pa chanje la, se paske m pa seleksyone sa m vle chanje koulè yo. Fò w seleksyone avan. Epi, ok. Mwen, nenpòt koulè m vle mete, m mete l. Kounye a, n ap prale pou paragraf yo. Ok? Pou paragraf la, mentnan, nou rive la. Nòmalman, kòman l dwe ye, se konsa l dwe ye. Nan sa, ou wè, ou jistifye paragraf ou. Lè w jistifye paragraf la, sa vle di tout kòmanse yon kote, yo fini yon kote. Gade diferans la. Wè lè m klike, tout kòmanse nan yon kote, yo fini yon kote. Gade la pou wè. Men si m pa jistifye l, ou wè, nòmalman, lè w fin ekri yon lèt, ou dwe jistifye paragraf la. Ok? Ou jistifye. Si m vle fè yo kòmanse pa isit, wè. Si m vle fè l kòmanse pa de adwat vè lagoch, si m vle fè l rete nan mitan, si m vle fè l ale agoch oubyen ale adwat, ok. La se pou m mete pwen, si m vle diferansye chak paragraf yo, wè, ok. Ann ale. Men, wè, si m vle ta mete A, I, ok. La se pou si, pa egzanp, nan egzamen, w ap ta pou egzamen, bagay sa yo. Ann avanse toujou. La m vle bay paragraf la dirèkteman yon koulè. Talè a nou te pale de lèt yo, lè w ap bay lèt la koulè, kounye a n ap pale de paragraf la. M vle bay paragraf la yon koulè. Ou wè, tout paj paragraf la, kote m te seleksyone a gen yon koulè. Ou wè? Pa egzanp, ok, a diferans de sa, lè m te gen anba lèt yo, ok, anba lèt yo te gen yon koulè. Pa egzanp, ann ale la, m mete anba lèt sa koulè jòn. Ou wè? Anba lèt la gen koulè jòn, paragraf la koulè ble. Ok? Ann mete l an blan, nou retire koulè, nou mete l an blan. Dakò? N ap retire paragraf la tou, koulè nan paragraf la. Okenn koulè, nou mete l, nou seleksyone, kòm m te di nou fò nou seleksyone, nou mete l an blan. Ok. Dakò. Kounye a se stil, stil paragraf nou bezwen, stil lèt nou bezwen. Pa egzanp, si n bezwen l nan nòmal, ok? Si n bezwen l nan nòmal, nan nòmal la, se 11 a 12 pou ke nenpòt moun ka li l. Yon liv ekri de 11 a 12 e gwosè lèt yo. La se kantite espas m bezwen. Si m bezwen mete espas oubyen si m pa bezwen mete espas. Men nòmalman, wè, yon fwa m mete sa espas la, li gate l. Paske kantite espas la, m dwe jere l kote, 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 m dwe jere kantite espas la la. Ok? Wè, kantite espas m ap kite a chak liy yo, m dwe jere l la. La, m fè san espas, m pral montre nou nan yon lòt kou kòman w jere san espas la. Ok, n ap retire l. Ok, nou retire l. Nou rive sou nòmal. Dakò? Nou pa bezwen pè pou ti ba wouj nou wè ki parèt anba yo. Yon fwa ou ekri l, sa k fè ba wouj la parèt, se paske laptop sa a genyen dirèkteman yon diksyonè an espanyòl. Ok? Ou fè inyore, chak sa ou ka fè inyore oubyen ou reklike sou espas ankò pou oubyen ou fè back. Vwala. Si m fè back, m fè back pou paske m te gate yon bagay, m fè back pou m ranje l. Ok? M ka jis retounen monte ankò. Sa se premye entwodiksyon. Lòt bagay yo, pa egzanp, ensèsyon, design, konsepsyon, tout bagay sa yo, nou pral aprann yo pati pa pati. Kounye a, n ap fini pati kou sa la, nou pral kòmanse yon lòt pou nou montre w kòman pou ekri, kòman pou avanse.